Joe Biden lekòl vini. Ameriken, bagay la deja kwit. Mwen kwè gon bagay k ap soti kanmenm. Paske nou menm nou gen, pa bliye ke nou gon fèy de wout. Mwen kwè ke li an sikilasyon, nou te pwopoze. Dezyèmman, nou genyen de senaryo e pa bliye tou, mwen fè tou pati de kolektif 30 janvye, ki gen 7 pati politik ladann. E nou fè dè mwa e dè mwa nou travay, nou travay tout lannuit, depi le 17 la, e nou transmèt de dokiman. Paske gen anpil moun ki di ke nou te boude fowòm isi a yo. Non, se paske tip denvitasyon an, jan envitasyon an te fè a, se tankou yon trak ki fèt, ki pa destine a pèsonn moun, alò ke w ap wè envitasyon Jamayik la, yo rele, yo mete Mesye Anacasis, Mesye Liné Baltazar, Mesye Gardy Leblanc, yo envite nou. Alò ke lò fowòm nan t ap fè, epi yo pataje dokiman avèk nou, yo voye menm emisè vin rankontre nou, vin diskite sou de pwen byen klè ke nou, yo te gen de diskisyon ansanm avèk nou sou li, de konfizyon, e yo tounen. Sa di se kòmsi se nou k prepare bagay la avèk yo. Wè. Alò ke lò fowòm ACT a, se kòmsi yon bagay envite w, e yo envite w timidman, yo pa menm mete destine a pèsòn, se yon kat yo voye ba ou, se kòmsi se yon trak ki ladann, e ou pa t patisipe nan okenn diskisyon ki fèt. E nou menm nan Abitye, nou gen esperyans sa a, nou te fè premye fowòm ki te fèt sou Martelly a, se te bagay ke nou te prepare avèk legliz katolik. Tout bagay te fèt. Lè w parèt nan tip de bagay sa yo, se kòmsi se teyat ou vin jwe, tout bagay gentan fèt deja. Ebyen, nou menm, pa senaryo ki genyen, gen plizyè senaryo. Yon premye senaryo, e m te tande Johnny t ap di li, men l pa di tout, se bisefal. Bon, yo antann nou sou bisefal, tout moun bisefal. Apa ke gwoup 21. E bisefal la, li gen yon prezidan, li kapab yon prezidan, yon premye minis, men toujou genyen yon ACT elaji. ACT elaji a, dan lè premye tan, yo te panse ke li te kapab gen yon atribisyon prezidansyèl. Non. Nou vin diskite, nou wè ke fò l gen yon atribisyon gouvènemantal. Sa sa vle di? Moun k ap antre, klas politik ki pral elaji ACT a, moun sa yo ap vin minis, y ap minis tou. Y ap ACT, se kòmsi se yon minis deta ke yo pral ye. Y ap minis epi y ap manm ACT an menm tan. Sa se premye senaryo a. Dezyèm senaryo a, e nan premye senaryo a, ou kapab jwenn yon prezidan kou de kasasyon prezidan, Ariel rete kòm premye minis. E ou gen yon ACT elaji. Dezyèm senaryo a, se ou kab gen yon prezidan de kou de kasasyon, ou gen yon lòt premye minis nan klas politik la, men ou gen yon ACT elaji. Sa se dezyèm. Twazyèm pwopozisyon an, se ke ou gen dwa ke Ariel prezidan, ou gen yon premye minis nan klas politik la, ou gen yon ACT elaji toujou avèk yon atribisyon, yon responsablite gouvènemantal. Sa vle di ke w ap jwenn anndan ACT ap gen minis ladann. E ou gen yon katriyèm pwopozisyon, katriyèm pwopozisyon an, se ta rive Ariel ale, ou fè yon gouvènman avèk klas politik la, avèk yon ACT kanmenm elaji ankò. Keseswa jan w vire, ACT ap toujou la. Poukisa? Se paske ACT a se de pitit entènasyonal la genyen. Li gen Ariel, alo? Li gen Ariel, li gen ACT. ACT a se èv e Madan Lalin, pa tradisyon peyi a, pa bliye ke kèlkeswa gouvènman enterimè ki genyen, w ap toujou te wè yon konsèy dè saj. Se konsèy dè saj la, ke sou Èta Trouillot, ke sou Boniface, ki vin nan ACT a jodi a. Kòm etan done yo wè konsèy dè saj la pa t janm konn bay rezilta e gouvènman an konn pran, chèf deta pa janm konn pran o serye, se sa fè yo te mete yon wo konsèy de tranzisyon. Yo mete wo konsèy. Men se de mo, se jeu de mo, paske se menm bagay la w ap wè ke ki jan ke Ariel pase nan farin e ACT a. Wè, menm fowòm ke y ap fèt la, se yon bagay ki fèt kont, malgre yo. Yo oblije fè l. Sètadi ACT a, depi akò 21 an, ACT a fin monte, poko gen anyen k fèt ke ACT a nan e sa k te siyen yo. E sesi, se 4 e 5 senaryo sa a. E gon senaryo tou, ou ka rete, epi Ariel tounen, li fè yon gouvènman elarji, sa yo rele e de Lavalas rele, m kwè Lavalas rele, se yon gouvènman de salut public, e ou ka rive konsa, epi se konsa bagay la vini, kontinye, eleksyon fèt, gen moun k ale, gen moun ki pa ale, epi peyi a rantre nan yon kriz 10 an ankò. Men kanmenm, se yon solisyon. Sa vle di ke ap gen yon solisyon. Ansanm senaryo sa yo, Saint Antoine ak Ashley Jean Hector, kiyès ki elabore yo? Èske w ap pale de gwoup ke w fè pati an, ou di mwens ansanm senaryo sa yo, yo sou tab diskisyon yo Jamayik? E pa bliye ke se nou menm ki vin avèk li, e mwen m p ap fè dyòlè, paske se pa mwen menm ki vin avè l, wè. Men se de bagay k al diskite e ki wè byen fonde l. Byen fonde li, se ke pa bliye ke nou chita, te gen yon tab de konsètasyon. M pa konn si w konnen, si w te nou okouran, paske se jounalis nou ye, nou byen enfòme. Tab de konsètasyon an, se kote ke Jonathan Powell te toujou ap mennen li, li vin nan reyinyon sou li, li fè pa Zoom, e nou menm nou toujou chita avèk BSA, BSA, e Montana, nou fè prezansyèl avèk li, nou fè Zoom avèk li, nou travay anpil avèk yo. E gwoup sa, li dakò tou, sa, jan w wè ke Johnny t ap di l maten an, pwen sa yo, menm si w wè ke moun bagay, se demagoji li ye, paske pa bliye nou te ekri yon lèt nou te ekri Premye Minis Ariel ki te envite nou, nou pandan 3 fwa, e nou te ekri l dirèkteman, nou di l ke men katechis nou nou menm. Katechis nou se gouvènans, sekirite, konstitisyon, eleksyon. E se de bagay depi 4 mwa n ap resite li, se li k bousòl nou, se la ke nou prale, nou pa pral lòt kote, se la, se atribisyon sa a gouvènman sa a k ap monte a p ap genyen. Petèt ke l kapab gen kèk ti bagay, w ap gade, si w gade fèy de wout la, e gen atribisyon gouvènman an, men sa l genyen, men sa l gen pou l fè, men sa l gen pou l fè, men sa l gen pou l fè. Kesyon sa yo, se de bagay ki diskite avèk nan tab kote gen Lavalas, gen An Avan, gen Montana, genyen plizyè lòt, gen sektè prive, gen sektè prive a, e gen plizyè lòt moun ki ladan li. E se, m panse ke solisyon an deja la deja. Solisyon an deja la deja. E kisa m tande, m ap bay sa pou kòm enfòmasyon, paske m t ap tande Johnny, e kisa l di, se ke Premye Minis Ariel, se pou wè pwopagann ki te fèt pou moun pa ale. Tout nèg te yon jan septik pou pa ale, gouvènman an pa vle bagay la fèt. Nou pa okipe l, paske politisyen nou ye, nou konn jwe sou la kontradiksyon. Li vin fèt, e gen de moun ki te menm fè aletranje ki di yo pa prale, nou pale avèk yo, nou konvenk yo, l ale. Pa egzanp, yon nèg tankou Jerry Tardieu, nou kab di sa. Nou konvenk misye, misye te fè deklarasyon l pou l pa t ale. E sesi, misye, premye minis la te genyen pou l t ale, pou l t al nan somè a le 8, pou l te rankontre avèk madam Kamala Harris, avèk mesye nan Karayib la, kòman yo rele li, e lòt dezyèm mesye a, e m kwè ke li nan somè a, li te nan somè a, yo te rankontre l. Yo rankontre misye. Misye te genyen pou l soti avèk mesye yo, pou l tounen, pou l vin fè yon diskou, pou l monte an Swis. An Swis li ta prale. Bon. E Johnny gen rezon, la. Li di, monchè, si w se konsa ou konnen w ap fè li, ou mèt tou konnen w pa la. Ou mèt tou rete kote w ye a lè a. E misye pran panik. Misye oblije tounen. Men, lò misye tounen, e yo di misye fò l la. Men kisa k te prevwa? Jan w wè bagay la yo fèt la, e konsa, se yon bagay ki byen planifye. E gen moun ki ap di de bagay yo pa konnen. E yo te prevwa premye jou a, se te diskou, misye gen pou l fè yon diskou. Apre sa, pral gen rankont pa gwoup oubyen rankont endividyèl. Pou yo konn, paske gen de nèg se endividyèl yo, endividi yo ye, pa egzanp, pati Louverture, avèk Mena, Mena, ou ka wè yo rankontre Mena pou kò l. Men nou menm, y ap rankontre nan kolektif. Y ap rankontre Montana an Montana, e se pa gwoup y ap rankontre. Ou gen dwa wè yo rankontre frè Claude Joseph pou kò l tou. Se sa k te genyen nan lendi a. E sa fè ke lò Ariel soti a nan sal la, li pa t genyen pou l te rankontre, pou l te ret nan sal la. Li te genyen, paske li te gentan rankontre Kamala Harris, li te gentan rankontre Brian Lincoln, li rankontre prezidan, li rankontre tout moun, li te gentan rankontre moun pou l te rankontre ki patisipe nan fowòm nan yo, li gentan rankontre yo deja. Moun, se nou ki te la, ki pou, yo pral rankontre, e se sa ki te fèt yè. Jodi, non, avan yè, lendi a, e dimanch la. Lendi a, se te la ki te gen senpozyòm nan, kote ou wè ke tout moun vin diskite a yo, ebyen, se sa ki te planifye pou fè. Jodi a, se atelye ki pral genyen. Pral gen atelye ki pou yo soti rezolisyon apre rezolisyon. Men, pandan se tan, nou kenbe, mwen menm e kòmsi m la, e kòmsi m lòt bò a tou. Paske mwen gen kontak avèk ekip la, mwen gen kontak tou avèk Colin Gunderson k ap mennen kesyon an, 24 sou 24, Colin Gunderson ap, e sa fè 2 telefòn ke m genyen, youn pa rete bagay. Sa di, m an kontak dirèkteman. Wè li, avèk lòt bò a, ki konn kisa, kijan bagay la pase, kijan ke mwen, sa m panse de tèl bagay. Sa di ke m solisite anpil nan kesyon sa a. Sa di, men kesyon ki sa l ye? Gen yon solisyon ki soti kanmenm, ke se swa solisyon, ap gen yon bagay ki soti. Se vre ke ekip premye minis la te ale, w ap ekip la ale, pou yo t al fè dezòd, wi. Ale, wi, pou yo fè dezòd, wi, papa. E pou yo gate bagay la, wi. Men nou te konnen sa depi isi. Ah wi, epi se pou kè, Johnny, epi se pou kawoutchou pa boule bò isi, wi, ki fè bagay fèt lòt bò a. Se pou evite kawoutchou pa boule, dezyèmman, pou yo pa vini tou pandan yon nèg ap manje, epi nèg la rale kiyè a nan bouch ou, oubyen rale gode a nan bouch ou, ou konprann. Pou evite tout bagay sa, e sa fè bagay la fèt lòt bò, paske ou konnen nèg yo dezòd, e nou dezòd vrèman, yon bann dezòd nou ye. Enben, se konsa bagay la ale, epi, monchè, bagay la soti pou l te gate. Bon, nou te tout la, tout espri nou, nou pale avèk anpil moun. Mwen menm, mwen se youn nan moun ki pale avèk plizyè moun anpil. M pale avèk Claude Joseph, m pale avèk Fridnel, m pale avèk Ménard, m pale avèk tout moun, mwen menm m pale. Lè, menm si ou wè m pale, mwen m fè travay pa m. Travay pa m nan fèt. Wè? E sa fè ke mwen m kwè ke ap gon bagay ki soti kanmenm nan tout senaryo sa yo. E se ke se peyi a ki benefisye. Se pou kesyon, e kesyon djòb lè ou wè tou, mwen menm m ti klè avèk nèg yo, se pou kesyon de djòb. Se yon kesyon de peyi. Wè li, e ke se pa gen anyen k ap fèt nan peyi a pou nou pa ladann. Nou pa bezwen mande djòb. Djòb la ladann tou, Ana. Pa gen pataj responsablite, nou pa bezwen responsabilite, pataj gato. Alò, fòk gen pòs yo fò yo okipe. Non, djòb la ladann, djòb la pa ladann. Wè, pou kisa? Kisa k ap fèt pou yo pa mete m ladann? Kisa k ap fèt pou yo pa mete Liné Baltazar ladann? Kisa k ap fèt nan peyi a pou yo pa met Moïse? Kisa k ap fèt nan peyi a pou yo met Gardy Leblanc? Bon, se nou ki te nan palman an. Paske gon bagay pou wè, wi. Jan bagay la fèt la, se yon bagay ki gen trè sibtil ladann pou wè. W ap wè, Liné Baltazar, se li ki te nan pouvwa, li te gen 38 depite. E mwen menm, mwen te dezyèm, mwen te gen 3, mwen te nan palman an. Gardy Leblanc te gen 9 depite, li te nan palman an. Sa di, w ap wè, e Moïse Jean Charles te twazyèm, Fanmi Lavalas te katriyèm, e gen moun ki te panse kòm Fanmi Lavalas pa prale. Mwen menm, premye moun ki di nèg yo, nou chire, Fanmi Lavalas p ap janm kite tribin sa a pou pèsonn moun konesan Fanmi Lavalas. Se yon fason pou l fè valwa pwen de vi li, li pa gen dwa pa ale. E se vre ke tout moun ki te patisipe nan diskisyon isi a, Maryse pa t janm vini, se te Pacha Vorbe ki toujou patisipe, e Pacha te di ke l ap fè transmisyon an, e lè w gade, ou wè se Maryse k ale avèk Leslie Voltaire k ale, e de gran kalib k ale, k al reprezante Lavalas. Vwala. M ta pral mande w, Senatè Jean Hector Anacasis, pa rapò a tout senaryo ki sou tab diskisyon yo la, e w sot evoke l la, de tout fason nan rezolisyon k ap soti aprè midi a oubyen demen maten, yonn nan senaryo yo ap piblik kanmenm. Selon ou menm, selon konpreyansyon w, selon eksperyans politik ou, ke se swa nan palman, ke se swa kòm dirijan politik, ki senaryo daprè ou ki plis ka adapte a sa n gen kòm reyalite, kòm konfigirasyon jodi a nan peyi a? E, ban m di w, solisyon kriz la, e pa nou k ap jwenn li, e pa nou. Nou fè de senaryo. Men pa bliye ke sa k ap fèt la, se Ameriken yo k ap fè l, tande. Si w pa konnen, m ap di w sa. E w konnen, wi, ou p ap di sa. Mwen, m ap di l. Paske pèp la konnen ke m pa nan kache. E lò envitasyon an fèt, ou konn sa k pase, Johnny e Dyesèl? Ebyen, yo voye mande premye pay paspò tout moun. Tout nèg voye bay paspò yo, paske mwen menm se mwen menm m ale, se a la dènyè minit lò m pa moute avyon, yo wè m pa prale. Yo wè m pa la. Wè, men nan samdi swa, yo konnen ke m p ap la. Wè, paske m voye yon dokiman e mwen esplike ke m kab pa la. Ebyen, anbasad amerikèn voye rele bagay biyometrik, m pa konnen bagay sa yo, ou konnen nèg nan mòn ou ye, gen de bagay ou pa twò abitye. Nou. Yo pran bagay tout moun wi. Ebyen, sa vle di ke pou yo gade jeneyaloji w, ki, èske w te gen yon ti kont, kisa w te genyen, kisa w, e sa fè ke w ap wè ke vwayaj la fèt an de tan wi. Gen de moun ki pa t voye paspò yo, oubyen ki te voye paspò, ki pa t voye bagay biyometrik la, yo te, lè w fin, ou ba l yon fwa, yo di w voye l sou PDF, yo bagay. Se, kounye a, lè w chèche mande konnen, epi nèg la di w se yon kout men l ap bay Jamayik. Manti wi, se Ameriken k ap fè zafè. Lè Ameriken fè zafè, lè afè Ameriken, ou pa wè Kamala Harris vini, e Joe Biden lekòl vini, se Ameriken, bagay la deja kwit wi. Bagay la deja kwit. Se nan kisa senaryo a ap ye, yo gentan konn afè yo. Non monchè mwen di w, ou pa wè m gon nan entèvyou a m di w, gen lè w wè bagay sa yo, se de teyat ki jwe, se vini w vin jwe, tout bagay te gentan fin fèt deja. E si w ap gade Ménard, ou wè l yon jan, ou wè l yon jan, ou konprann? Li vle di w bagay la, li pa vle di li. E se vre, yo te mande Mitis pou pèsonn moun pa bay okenn deklarasyon. E menm mwen menm tou yo mande m sa. Yo di, atansyon Ana, si w ap pale, nou konnen w se nèg ki fò w di pèp la kanmenm, fèt atansyon, lè w ap, lè w pou di l, e w wè ki jou m pale. Bagay la fini jodi a, pa gen anyen m ka gate ankò. Antouka, Ana, m sot reprann yon eksperyans m te fè avèk yon zanmi ameriken yo. Gen espwa, Ana, selon konpreyansyon, selon enfòmasyon disponib. Non, gen yon bagay kanmenm, gen yon bagay kanmenm, y ap fè nèg vale koulèv la kanmenm, kèlkeswa ou pa vle, ou pa, bon, mwen m ap di w, gen de bagay ou di, se sa, analiz ou fè ki kòrèk, wi, ou se yon nèg ki konn analize byen, wi. Ebyen, kisa l fè? Lò premye minis la fè diskou a, se yon pwovokasyon, wi, diskou a ye. Tousuit, m rele mesye, m di yo pa pran nan pwovokasyon sa, atansyon, pa pran nan pwovokasyon, non, nou pa pran nan bagay sa. E gen nèg ki konprann tousuit. Dezyèm lòt bagay ankò, lè l di ke li pa dakò gouvènans la, men gouvènans la, li konnen se li yo pral atake. Men li konnen sa menm, wi. Li leve, li fè sa. Men, enben, li konnen ke fò l tounen vin chita. Yo p ap dakò l, non. Se kòmsi se yon nèg, yon timoun ki bezwen, k ap manje manje a, wi, men li pa t twò fin renmen manje a, li pete koken l kite asyèt la, epi apre sa ou pral wè ke li tounen l vin manje. Se sa k pase la, wi, wi. Pou m fin eklèsi w sou kesyon vwayaj la, vwayaj la se yon avyon yo frete. Moun ki frete, ki peye pi fò frè a, se Kanadyen ki peye l. E se de moun ki te gen, w ap wè ke dezyèm vwayaj la, se OPL ki akò, ki nan menm avyon avèk premye minis la e avèk Jean André. Se te de moun ke yo te genyen, ki te, paske chak moun te gen pou yo vini avèk yon moun, e yo te ka envite yon moun vin fè akonpaye yo. E se de moun sa yo ki pa t, paspò yo pa t ale, biyometrik yo, Ameriken pa t gen enfòmasyon sou yo, eben, yo oblije pa ale. Eben, lè yo rive nan èpòt la, mesye yo di, bon, si moun yo pa ka ale, y ap mennen, yo pa prale, yo rete, e se konsa ke yo rete, yo fè, yo gade, yo verifye, moun yo pa gen okenn pwoblèm, epi moun sa yo t ale avèk premye minis la, paske minis la, yo te pase lòd, lòd, fò tounen. E lapè pa gen minis nan gouvènman Ariel la? E nou pa gen minis nou genyen. Nan 11 septanm, nan 11 septanm, paske minis anviwònman se te Franck Exeus ki se kandida nou, ki se bon zanmi nou, e lè nou t ap monte gouvènman an, paske pandan gen yon bagay nou pa di, e nan kad esperyans mwen, m konseye prezidan tou wi, m konseye prezidan tou wi, epi nan monte gouvènman an, e te genyen pòs minis anviwònman ki te rete lib, epi.